la nan lekòl kominal lan, e lekòl kominal la se sou kont meri a li ye. Donk nou menm nan konsèy lan, lè nou vini nou aprann ke lekòl kominal la la, nou dakò ke fòk nou ba l plis bourad, fòk nou ba l plis sipò. E pandan Nwèl lan, se lè sa pou timoun yo pase yon bon moman, se pou sa ke nou deside pou nou te pote kado pou timoun yo e patisipe nan bay kanè a, menm jan nou pral patisipe pou nou akonpanye lekòl lan pandan ane eskolè lan k ap vini an. Donk se pa anpil, nou te pote kado pou timoun yo. Konbyen timoun konsa nou bay kado jodi a? Lekòl lan pou kounye a gen 80 timoun. Sa k fè mwayèn yo, majistra? Nou bay tout timoun kado. Nou bay tout timoun. Men la, majistra, nou nan fen dane, aprè lekòl, nou nan fen dane, ki dispozisyon meri a pran? Nou konnen nan fen dane toujou gen anpil blokis, tout kote, di nou non, dispozisyon lameri pa rapò a sa. Pou fen dane an, definitivman, nou ap fokis anpil sou kesyon netwayaj lan. Nou ap fokis anpil nan kesyon debleyaj, retire kakas machin yo ki nan lari an, netwaye boulva yo, netwaye tout zòn yo nan seksyon kominal lan, e travay solid ansanm avèk lapolis pou nou asire ke sikilasyon an fèt byen e pou tou genyen, kòm m te kapab di sa, sekirite e pou tout moun ki ap vini, ni moun ki la, pase yon bòn fèt. Majistra, nou wè gen anpil dispozisyon ki pran nan vil la pou ke fatra ranmase, pou vil la rete bèl. Kanta site yo, asavwa Petite Anse, zòn Odikap yo, ki dispozisyon? Nou pran dispozisyon pou yo menm tou. Nan non tout paran isi prezan, nan non tout elèv, majistra, nou kontan wè w. Nou pa genyen yon mo pou n ta remèsye w pou prezans ou. Mwen espere ke sa pa rete la sèlman. Jan nou sot di l la, lekòl Imakile, li kapab yon gwo lekòl. E je kwa se inik ekòl kominal ki genyen andedan vil Okap. Nou ka fè l devni yon gran lekòl. E nou bay tèt nou objektif pou ke nou travay pou n fè Imakile repran plas li nan sosyete ayisyèn nan andedan vil Okap. Majistra, sou tout mo sa yo, mwen swete w byenveni pami nou. E sètènman, ou pote anpil bagay pou timoun ou yo, ou pote konsèy e tan dot bagay ou konnen ki kapab fè yo plezi e fè nou plezi. Men mwen menm pèsonèlman, e mwen ta vle mande w akonpànyeman w pou lekòl la ann atandan. Se pi gwo kado ou kapab fè sosyete kapwaz la, se fè yo kado yon lekòl nan moman sa a ki renye, ki sanble yon lekòl tout bon vre. E ankò, n ap mande pou ke ou kapab mache ansanm avèk nou pou ke lekòl la devni yon gwo lekòl. Chè paran, chè elèv, m ap mande nou tout pou ke nou kanpe chodman aplodi majistra. Ah wi, m dèyè yo maten tou. Si nou tande m, frape men nou on fwa. On fwa. Nou kòmanse tande m? On fwa. Si nou tande m, frape men nou twa fwa. De. Si nou tande m, frape men nou on fwa. Ok. Kounye a nou tande m. M ap di tout moun bonjou e m ap di yon gwo tonton mèsi a konsèy ki ap jere lekòl lan, avèk pwofesè yo, a paran yo e a tout elèv yo ki la jodi an. M ap di mèsi pou bèl akèy sa a, mwen vrèman kontan la. E antanke majistra e avèk konsèy ke mwen menm mwen reprezante a, mwen tyen aske mwen sipòte lekòl la, mwen akonpanye lekòl lan paske nou tout konnen edikasyon se yonn nan pi gwo zam ke nou menm nou ka pote nan sosyete sa. Paske se avèk edikasyon nou ka rive kote nou vle ale a. Paske m konnen nou tout timoun ki la nou gen bèl rèv, pa vre? Oh! Tout timoun ki la gen bèl rèv, pa vre? Wi! Ok. Sa vle di ke nou oblije rete lekòl, nou oblije koute konsèy pwofesè nou, direksyon an, pou nou ka swiv tout sa li di nou, tout sa yo di nou, pou nou avanse, pou nou byen aprann lekòl, byen aprann tout sa y ap montre nou. E nou konnen tou, edikasyon ann Ayiti, se yonn nan gwo tonton, gwo kennchenn, yon gwo kokennchenn bagay pou nou rive kote nou vle ale a. E nou konnen, edikasyon an, li pa sèlman pran liv la etidye non, e pa vre? Edikasyon an gen anpil bagay ladan l. Paske nou konnen nou rete nan vil Okap. Edikasyon an, li vle di tou, pa kite fatra nan lari a. Paske kesyon fatra nan lari a, se pa pou majistra a sèlman non. Se pou ni tout timoun yo, ni pwofesè yo, ni lekòl yo, tout moun ki nan lari a pou yo mete men. Sa vle di premye devwa nou menm kòm timoun, se pa kite lekòl la sal. Èske n ap kite lekòl la sal? Non! Sa vle di nan tout sal de klas yo, fò nou asire ke gen poubèl. Lè nou fin bwè yon foutòp oubyen nenpòt ji, kibò n ap jete yo? Nan poubèl! Oke, sa vle di ke nou menm responsabilite pa nou, se kenbe lekòl nou pwòp, etidye, pase bon moman, dekwa pou antanke timoun, nou gen yon avni ki si. E pou lè nou rive pi gran, pou nou rive nan lòt klas, pou nou ale nan inivèsite, dekwa pou nou ka reprezante vil la, reprezante peyi a kòmsadwa. M konnen nou pral bay kanè talè. Konbyen moun k ap fè mwayèn 9? A, bat bravo, bat bravo pou moun nou ale. M swete n ap fè yo vre. E konbyen moun k ap fè mwayèn 3? Men gon moun ki leve men dèyè a wi. De tout fason, mwen swete nou te pase yon bon egzamen. Jodi an, apa de kanè yo, nou pote ti jwèt pou timoun yo, pou nou ka di yo Jwaye Nowèl. N ap gen yon ti resepsyon tou pou nou manje ansanm. Epi nou swete moun ki pa fè mwayèn yo pa kriye. Nou swete pou pwofesè yo ka akonpanye yo avèk paran yo pou la pwochèn fwa pou yo fè mye. E n ap tou pwofite pou n di konpliman a tout moun ki fè bèl mwayèn, ki fè bèl travay. E tankou jan mesye Cadet te di an, jodi an se premye vizit mwen, se p ap dènye vizit mwen, m ap toujou pase pou m wè ki jan n ap avanse e pou m wè ki akonpayman mwen ka bay pou sipòte lekòl lan, paske se responsabilite pa m, se responsabilite pa konsèy la, e se responsabilite pa vil la. Nou oblije mete tèt nou ansanm pou lekòl la yon lekòl kòmsadwa. E m ap di paran yo tou mèsi dèske yo fè komin nan konfyans pou mete timoun yo lekòl nan lekòl lan, e n ap kontinye pou nou bay tout akonpayman ke nou kapab pou nou avanse, pou nou gen yon bèl ane eskolè. E avèk sa, m ap di Joyeux Noël e bòn ane 2026. E m ap kite pou nou kontinye avèk aktivite an pou nou bay kanè.